Ou mèt deplase, wi. Ou pa t tande sa m di w la? Wi. Ou tande sa m di w la? M pa prale pou m pa peye Master Will la, non. Fò w peye l. Dèt la se dèt. Masta de Ruira! Ha bon! Ha! Nouvèl la gaye, manman w vini. Chaje lajan. Yo, ou wè mwen menm pandan m ap pale avè w la, m di w 500 dola. Ban m kòb mwen. Tann talè, tann mwen, tann non, m wè sa w gen la. Ah monchè, jan m bezwen lajan la, ou dwe m 500 dola, monchè. 500 dola. Ban m lajan, man. Wi. Men, m pral voye w al touche kòb la. Lè w al touche l, w ap ban m 400 dola ladan l. Kòman bon? Ou dwe m 500 dola, mwen pral touche kòb la pou m ba w 400 dola. Ok. Pandan w ap ranse a, depi kilè m te prete kòb nan men w? Mwen menm, sèl sa m konnen, w ap gen 500 dola k ap vin nan men w. Men ou bezwen m, ou jwenn 500 dola sa. M pa yon amatè monchè, se yon pwofesyonèl k ap travay. Wè, kòm se ou, w ap ban m 200 dola la. Enben kòb sa e kòb ou. E pou bezwen m bezwen pran ti kòb nan men w, ou konn bagay yo difisil pou ou wi men. Ou konn mwen, daprè enfòmasyon, nouvèl yo pran lari, yo gaye. Sa m fè? Bon, m pa bezwen di w anyen ankò. Ou konnen mwen m konn tout sa k ap pase. Ey, vini m pale w. Ey. Kòm m pral gen bebe, m gen pitit mwen, m ap pran 100 dola pito. Paske fò achte lèt, fò kòmanse achte. M pa fout di w e papa bebe a k ap okipe l. Wa gentan konnen ti zanmi. Ou wè ton papa. Ey. Bonsoir la reine. Bonsoir. Comment vas-tu? Je vais bien, et toi? Oh, je vais bien, mais comme t'es jolie, comme toujours. Merci, comme toujours. Ouais. Men, prezans mwen la jodi an, Grann Sentàn. Kòman Grann Sentàn? M pa konprann ou. Manman, ok, manman Mari, manman Lavyèj. Men m di w Julie, men fò jan, retire chay la sou do m, fò w mete sou Jimmy, pase m gentan. Ki chay m pral retire a? M gentan prè, m ap toujou vin wè w. Yo m di w bagay. Pa sa m vle di w. E pa ou renmen m, men JJM, pran pitit lan. Ah, e pa sa m ap pale avè w. Pran pitit lan JJM, pran l. Pran pitit lan. Men, jan m ap gad bebe sa, l sanble a Jimmy tèt koupe. Gade kòman ti zòrèy li kanpe. Kote w wè l? Etid, etid sikoloji. Depi kilè m fè bagay avèk Jimmy? Sa gen nenpòt Li sanble a Jimmy men zòrèy timoun nan. Bon m wont Jimmy maten an la lè m ap pede vomi an la devan l nan lari. M wont li. Mari w te vin wè w? Li te vin wè m menm sa k genyen li te vin wè m. Dayè pou ou m ansent lan. Kèt menm chak lè w di m bagay sa m santi tèt mwen chaje mwen menm. Ou wè sa m ap di w? M padone w wi. Wi mèsi. Sèlman sa m ka di w kote m ap pase w pa pase. Ou ap bay men lè w di sa baby. Epi tou, nan sans m di w m padone w la, e pa paske w pa papa pitit lan non. Ou konn sa? Di m pa papa, di m. Ou pa bezwen wè m, annik voye kòb pa moncash ban mwen ba pou pitit lan. Pou lèt, pou tout bagay. Ou pa bezwen. Bliye dayè m ap m ka kite kay sa tou paske paran m p ap asepte m. E pa pitit sa menm premye papa l genyen, e pa sèl Jimmy ki papa l? Oh, kòman sèl Jimmy an? Bon. Mwen menm m ranse a moun, ou ranse a moun, kòman m pa konprann ou. Ou ranse a moun. Mwen fèk sot di kon wap aksepte Jimmy ki ba li kounya la wap di Yo men e ou m ap tann la men m ap mete m cho la papa. Oh, a ou ankò kontan konsa. Kouman? Bon, bon m di fanm nan poko. Jimmy pral pran pitit la? Kareman, e pa li ki ta te mennaj lè wap wap pral fè. A men wal di e pa mwen m ap fè ti wou mwen menm. Ou konprann sa vle di kounya la e nèg tèt frèt. Oh, m pase la m pa pase pou m pale anpil non. Ebyen vini non bay m ap mete m cho la. E la m poko arete. Mi mama. Manman. Wi JJM. Bonswa e mwen jenòm nan wi ki m dwe kòb la. Salut madame. Bonsoir. E ou menm JJM ap di m ki tchak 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 fè se sa m pa konnen an. Bon dèfwa m rete m tchak dèfwa m pa tchak. Jodi an ki vizaj ki vini tchak la oubyen? Ay tchako ka. Kòm m ap jwenn kòb la m poze. W ap jwenn kòb la ou poze se pa t ap jwenn li ou t ap fè? M t ap balanse misye anba lontan la. Sal tchak tchak. Vrèman w men fason la yo pa voye al prete lajan al prete lajan kounye a w ap vin ban m deskripsyon. Nou pral kale w lajan w. Grapyay. Misye te prèske mouri wi lè m sove l. Li te prèske mouri? Ebyen JJM ki konn sa l ap regle avèk lajan, JJM do gen kèk fanm l ap okipe. Non, toujou bon san. Bon, ban m kòb la non m ale. M kwè w ta pral di yon pawòl. Non, e pa anyen non. Aprè w ap fè l yon sin, genlè w pa dwe vre JJM? JJM si w fè m peye. anfen. Manman, ou panse m pa di w l t ap vin la? M w ap di w pawòl avè l. Non. Sa nan nenpòt 5 mwa, e depi kòb sa nan men misye. Toujou konsa. Ou mèt kenbe rès la wi. W a chanje l w achte yon bagay. Ok. Omwen w ta di mèsi. Mèsi madam. Men frè m, m ale papa, n a wè demen. Ey, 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 pa pase wi, ban m mete w nan mach la. Kòman w vin awogan konsa Jiji ap. Ban m mete w nan mach la. M ka desann. Pardon, ban m mete w nan mach la. Jiji, mete w deyò, fè rapid. Ban m mete w nan mach la, papa.